tout ajan BSAP ki tonbe, espesyalman Esther Louis. Ok? Se pati a tout ajan BSAP ki tonbe, espesyalman. Se pati a tout ajan BSAP ki tonbe, espesyalman kòmandan Kodjo. Wi, tanto sou Okap, nan nò, tanto sou nòdès, tanto sou nòdwès. E m te byen di nou ke sa nou eseye rezoud nan nò nou rezoud, nan nòdès, nòdwès nou rezoud. Men nòdès, e donk enfòmasyon yo toujou ap vini pa rapò antre Kodyo ansanm avèk responsab la. Sou swa sou move konpòteman Kodyo, swa sou move konpòteman responsab yo. Donk nou menm o nivo santral ke nou ap akapare enfòmasyon sa yo pou nou pran, pou nou pran yon desizyon pou nou te rezoud pwoblèm sa yo o nivo Nòdès. E m kwè desizyon sa pral fèt nan lendi e nan samdi Kodyo tonbe. E kòm desizyon nou te pran, te gon enstalasyon yon nouvo e chèf operasyon ki ta pral fèt nan dimanch. Nou te pran desizyon o nivo santral, nou te mande kòdonatè a kanpe sou desizyon sa. E kòdonatè a te kanpe, tout preparatif te pran pou enstalasyon te fèt dimanch, yo te kanpe, e malerezman, samdi swa, Kodyo tonbe. Jilmis toujou chèf, pwoteje. Jilmis a la dispozisyon lajistis, li nan men lajistis, li nan men lapolis, e lajistis nan kad ankèt ke y ap mennen sou ka sa nan Nòdès. Fò m di laprès ke nou menm nan ANAP, lè nou te vin la a, te gen tout pwoblèm sa yo ki te egziste. Te egziste nan nò, nan Pòdepè, Nòdwès e Sidès. Nou t ale nan nò, nou te rezoud pwoblèm nan. Nou t ale nan nòdès, nan nòdwès, nou rezoud pwoblèm nan. Nou t ale nan nòdès, nou te kòmanse pale pou n rezoud gwo pwoblèm sa ki te gen nan nòdès. Ki gwo pwoblèm li te ye? Se te yon pwoblèm lidèchip ki te genyen nan Nòdès. Kote ke responsab BSAP la, ansanm avèk responsab operasyon ki se mesye Kodjo, ki te genyen de bif antre yo, de pawòl antre yo. Nou pa bliye ke Kodjo fè pati de BSAP depi 2017. E se yonn nan eleman ki te batay nan priz ki te fèt sou rivyè Masak, kote ke pou yo te ka alimante plèn Maribawo nan kesyon kanal la. Misye te batay anpil avèk yon gwoup nèg avè l, yon gwoup nèg BSAP pou yo te kanpe fas avèk lame dominikèn nan. Depi nou vin la, nou apreyande pwoblèm sa a, nou konnen pwoblèm sa a, men nou menm nan nivo BSAP e nan nivo ANAP santral, nou t ap fè tout mwayen nesesè pou nou te eseye rezoud pwoblèm nan. Nan vandredi, nou te pran de dispozisyon kote ke kòdonatè BSAP la ta pral ranplase Kodjo pou te mete yon lòt moun a la plas Kodjo. Nou te pran dispozisyon pou nou te kanpe desizyon sa a, nou te kanpe l. E nan lendi, nou ta pral pran dispozisyon pou pwoblèm sa a ki poze nan Nòdès la pou nou te fini avè l. Malerezman, nan samdi swa, Kodjo tonbe devan lakay li. Nou, sa nou fè, nou kapab wè, nou konn ba nou tout, nou lanse yon nòt sikilè pou n deplore krim nan e bay senpati nou avèk lafanmi Kodjo. E ki te fè nou tout trè mal o nivo de la la. Nou ekri komisè polis la, komisè di gouvèneman, pou di yo pran tout dispozisyon ki dwe pran pou ke gon komisyon dankèt ki monte pou koupab yo parèt devan lajistis. E nan sans sa a, nou mete yonn nan eleman enpòtan ke nou mete a la dispozisyon de la jistis, se kòdonatè BSAP Nòdès la, nou mete a la dispozisyon de la jistis pou ke ankèt sa a ni kòmanse. E kèlkeswa moun, kèlkeswa moun yo jwenn ki enplike, menm si te nan ANAP, ke l enplike nan lanmò Kodjo, moun sa a dwe pini. Donk, nou menm nan ANAP, nou voye senpati nou ankò bay tout fanmi l lan. Nou regrete lanmò vanyan gason sa a, se yon vanyan gason ki toujou ap poze pwoblèm koripsyon ki gen nan BSAP nan Nòdwès, nan Nòdès. E malerezman misye tonbe. Donk, n ap akonpanye fanmi an, nou menm nan n ap akonpanye fanmi an jiskaske Kodjo arive antere. E nou pran tout dispozisyon nesesè pou ke Kodjo jwenn jistis li. Nou pran tout dispozisyon nesesè ke pou n akonpaye lajistis pou ke Kodjo rejwenn jistis li. N ap di tout pèp Nòdès, n ap di tout kò BSAP ki nan Nòdès, tout moun rete nan plas yo, tout responsab yo rete nan plas yo, annatandan nou menm nou vin avèk, nou pran dè dispozisyon nesesè pou ke nou retabli lòd nan depatman an. N ap di tout moun, tout responsab BSAP nan Nòdès, rete nan plas yo. Ke nou menm nan direksyon santral, n ap pran tout dispozisyon pou ke nou retabli lòd nan Nòdès. Mwen di tout moun. Ekri, televize, ensi ke lè medya an liy. Jan DG sot fè nou konnen an, se avèk anpil konstènasyon nou te aprann lanmò de Ostèn Kodjo ki se chèf operasyon depatmantal Nò-Ès. Si n ap gade n ap wè 2 feyè, chak feyè sa yo yo gen yon siyifikasyon tout patikilyè. Gen youn se yon nòt de senpati, gen youn se yon lèt adrese fòmèlman o komisè di gouvèneman de jiridiksyon an pou n fè l mete aksyon piblik an mouvman pou yo trake, pou yo jwenn e ramne devan lajistis kèlkeswa moun ki ta patisipe dan de tèl ak. Tankou DG t ap fè nou konnen, resamman nou sot fè yon gwo toune dan le gran Nò. Se egzakteman yon ansanm de kote ki gen de pwoblèm, ki gen de konfli, paske nou pa san savwa ke lang ak dan konn mòde. E lè konsa, meyè apwòch la, se retwouve chak moun, se pale youn ak lòt, epi pou nou jwenn yon solisyon. Nou gentan aranje nou sou plizyè depateman, n ap avanse sou de lòt, menm jan aktyèlman nan kad desizyon ke Leta pran o pli wo nivo sou kesyon min laboul yo, yo fè sese pou yon mwa. Nou akonpanye DISE ki se Direction de l'Inspection de la Surveillance Environnementale du Ministère de l'Environnement nan kad pou nou fè mezi a respekte. Kisa mezi a ye? Se le fèt ke min laboul yo ap eksplwate maladwatman, ministè la, laprimati pran desizyon pou yo fèmen min yo pandan yon ti tan, yon mwa. Antretan, Biwo dè min, BNE ki se yon biwo nan ministè anviwònman ki okipe l de evalyasyon sou kesyon min, karyè, de tou sa, y ap travay pou yo wè aprè yon mwa, tout moun ki kapab kontinye eksplwate e kote yo pa kab eksplwate pou nou ranje kabann nou anvan dòmi nan je nou pou pita pa pi tris. E nou kab lanviwònman menm jan wòl nou, misyon premyè nou, li pa lòt bagay ke pwoteksyon de la byodivèsite, w ap wè plas nou se atravè lèzè pwoteje, atravè lè sit touristik, atravè lè sit istorik, ok, men sa pa vle di tou o ka de bezwen, sa pa vle di tou pa yon arete kominal de majistra kapab fè apèl a bsap kote yo gen de bagay byen detèmine, nou menm lè sa plas nou la pou nou ede, pou nou sipòte kòm sela se dwa. Mèsi. Pati avèk tout ajan bsap ki tonbe, espesyalman mister Wi.